Sa k pase, Samy? Ou p ap envite m antre? Men jiskaprezan ou poko di m ki van ki voye w la non, Queenie. E kijan w fè konn adrès mwen tou? Sa k pran w la, Samy? Ou byen kontan wè m epi w ap fè sanblan? Se toujou menm Queenie an wi. Jiskaprezan, sa pa repons kesyon m te poze a non. Sa w gen la menm? Mwen vin lakay ou. Olye pou ta kontan wè m, se devan pòt la w kite m kanpe? Oke, ou ka antre men m twouve vizit la vrèman biza. Sa fè twò lontan. M jis anvi wè w. Dayè, ou pa t fè m mal. Ou kwè m kwè w? Waw! Kay ou bèl wi. Ou genlè fè anpil pwogrè dèyè m nan. Kote madanm ou? M pa konprann, nan misyon w vini? Kòman w ap mande m pou madanm mwen an? Kòman nan misyon an? Sa k ap pase w konsa, Samy? Ou vin dwòl kounye a. Pa di m absans mwen pa t manke w, cheri. Pale non, e pa w fè silans? Ou pa t anvi wè m, Sam? Ah, Samy, lache kè w bebe, se Queenie wi. Fanm ou te renmen anpil la wi. Ou genlè pa wè, pandan m ap pran laj, m ap vin pi laj. Kòmsi, Queenie, menm apre dezan ou pa janm chanje. Kounye a ou panse w ka manipile m? Oh, Samy, ou twouve m se yon manipilatris kounye a? Rayi chen an di dan l blan. Ou konnen byen ant mwen avè w, se te yon vrè lanmou. Se vre sa pa t kontinye, men m pa t janm sispann renmen w. Ki mouch ki pike w maten an la, Queenie? Kòman sa? Non, paske m pa konprann ou, Queenie. Apre dezan separasyon, m fè prèske yon ane m ap mande w tounen, Queenie. Ou pa t janm dakò, epi kounye a parèt nil pa konsa? Men Samy, ou pa poze tèt ou kesyon kisa m andire pandan dezan sa? Èske w konn konbyen absans ou manke m? Manti, Queenie. Pa vin fè sanblan la. Si gon moun absans te toumante nan relasyon sa, se mwen. Paske se mwen k pa t janm ka bliye w. Pandan ou menm ou te pran plezi w nan kouri dèyè biyè dola. Oh, Samy, kòman kouri dèyè biyè dola? Sa vle di se pou lajan m te kite w, papi? M pa renmen jan w pale a. Ou pa t ap janm renmen jan m pale a vre. Paske laverite toujou blese. Ok, m konprann kòlè ou, Samy, paske ou pa t ap janm dijere prezans mwen ase byen. Men kisa m ap fè? M ap ba w on ti tan pou reflechi. Si petèt tansyon w bese, ou ka toujou rele m pou nou pale. Ti kat mwen ba w la gen nimewo telefòn mwen. Sèl sa m vle w konnen, m pa t janm sispann renmen w. Bye Samy! See you in class. Se yon move nouvèl ou bay pou etablisman an wi Patricia. Ou fè pati de etidyan ki plis briye yo wi. Bon, m konnen sa mesye Greggy, m pa t vrèman anvizaje sa tou, deja m gentan nan twazyèm ane. Men kisa manman w di nan bagay sa menm? Ebyen, manman m pa gen twòp chwa non direktè, li konseye m ale. Se vre m nan faz tèminal, men m ka fini m pa jwenn anyen pou m fè. Bagay sa ban m pwoblèm. Franchman, pou m ap gade krèm peyi a k ap fini ale nan move kondisyon konsa, e m parèt enpwisan, m pa ka fè anyen kont sa. Sa ban m pwoblèm. M konprann ou mesye Greggy, men se byen domaj. E si sèlman peyi a te bay jèn yo garanti ke lè yo fin aprann yon pwofesyon, yo t ap jwenn yon anplwa, m pa kwè l t ap konsa. Men Patricia, m pa fin konseye w ale non. Ou s on etidyan ki two briyan pou w ap kite peyi a nan kondisyon konsa, prèske ilegal. Sa k pi dwòl la, lè w rive nan jan de peyi sa yo, yo prèske pase tout nivo entelektyèl anba pye. Sa pa twòp pou se nan leve bwat w al tonbe non. Kanmenm s on travay mesye. Manman m s on madan Sara. Byen ke se pa sa m ta swete, men se peyi a k pouse nou ale. Bon, nou pa gen Leta k ap panse pou nou. Sèl sa m vle w konnen, m pa t janm sispann renmen w. Bye Samy! Sa k pase konsa cheri? M wè w pèdi? M pa konprann, w ap espyone m kounya? M ap vini cheri, m pral pipi. Ou wè fanm sa k chita sou tab lòt bò a? Wi mesye. M ap ba w yon bagay ba li pou mwen. Dakò mesye. Al dèyè yon plim prete m, m pa gen kat sou mwen. pote l ba li pou mwen. Ok, mesye.